On vye peyi w ap viv, pa gen lamanjay ditou. E sa pwofesè a ki fè aplikasyon sa, mwen renmen sa, mwen renmen aplikasyon sa. Si nou gen Biden nan la, kanmenm m ap ede lòt fanmi yo. Men pa sa la. Bon, lè m fin rive dèyè a menm, ti gason m nan fò m voye bagay pou li, fè aplikasyon pou li. E, se vre m pa gen telefòn pou m ta voye aplikasyon an pou li, men m ap fè transmèt li pou li kanmenm. Sa w tande a la tou? Menm ke bagay yo ap ranpli la, m pa ka ale san manje a non. Men sa se avoka ka rele m toujou. Papa! Woy! Papa, di m kote w prale la? Kote w prale la? Sa bezwen pale fò konsa, hein? Ou wè jan nou fò nan lari a konsa, ou pa pa kote m prale, hein? E kote talè a m kite w lakay? Kote w prale? Youn nan lantiraj moun yo la. Pè ayisyen pa menm konnen si w nan lantiraj li la. Pou m di w, se pa ka pè ayisyen sa ye non. Sa vle di kay yo kapab sanble. Se pou sèl bourik ki rele Mati. Kòman w fè w visye konsa? Kòman w fè w visye konsa? Visye w rele sa? Sa w konnen k pase la? Se yon demwazèl ki anndan la m t ap kontre avè l depi byen lontan, li t ap rele m pou l al ban m rezilta wi. Ti papa, men m pran sant manje a tou. M pran sant manje a. E manje a w wè anndan, w ap antre, w ap fè ti bagay. Soti, soti, soti. Sa vle di lè m soti a m pa pral gen rezilta nan men? Soti, depi aprè m ap kontre avè l wi. Se jodi a pou l ban m rezilta wi. M konnen w byen papa. M konnen ti visye a w gen lakay ou. Soti. Ou pa bezwen di m anyen, ou mèt soti. Soti, m bezwen w. Soti. Gon bagay m vle pale ansanm avè w. Soti! M bezwen. Djòm ou pa konn dòmi kalbas non. Djòm ou pa konn dòmi kalbas. Sa pa visye. Ou mèt pase la. Gade, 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 gade zo bouda tè a, mesye. Gade zo dèyè l. M pa pran manti, men menm ke Marcel gen defo, defo pa l, men ou menm defo pa w la egzajere papa. Gon bagay pou m di w, vin. Men kounye a ou fon nèf, w ap konpare m a Marcel. Ou fon nèf, w ap konpare m a Marcel. Men Marcel la, e gen ti bagay genyen. Vòlè l vòlè. Se pa men Marcel pa gen twò gou defo non. Marcel vòlè e senpleman. Kounye a la ou fè m tounen la? Ou fè m tounen la? M pa jwenn rezilta a. E pa sa ki twò enteresan. Depi avanyè m gon bagay m anvi di w, m pa vle w bat mwen. M pa vle w bat mwen. Èske si m di w sa w pa bat mwen papa? Papa. Papa o. M konnen kalkile w ap kalkile la se paske yo pa rele w yo ba w manje a. Antanke pitit ou, papa, m majè papa, m majè. Vwala! Egzakteman, m konnen w majè. Ane sa fè w dizan. Men se pa pou otan ke pou w vin poze m de kesyon dwòl. Oh! Ki laj m gen papa? Dizan! M panse sa. M pa gen dizan papa. E senkan m gen wi. Men vwala. Senkan m gen, m majè, m te m kite majè dèyè wi. Vwala, ou majè depase. Sa vle di m gen laj pou mwen menm. M gen laj pou mwen menm. Papa, tifi anba mwen mwen. W a sonje m di w konsa? W a sonje m di w konsa? Ou wè w ka nan renmen, ou al fè tifi etire dijinite w. Se ti gason vyèj m gen, se nan mè m ap voye w. Se nan mè. Men, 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 papa, ban m di w pawòl. Se vre, m konnen w t ap voye m nan mè, men imajine w, papa. M pa kwè ti dam sa, jan m wè li bèl la, se vre. Li gen yon sèl kilòt. Men Bondye kapab fè nou fon ak Bondye, si Bondye vle. Ti fi majistra wi, pè Marcel la wi. Men fout sa, men radòt la. Talè w fout ap pale pou di m Marcel se yon vòlò. E mwen menm konnen Marcel se yon vòlò li ye vre. Vòlò 3 jou avan chat. Kòman fout vle rantre nan fanmi vòlò sa yo? Sa w vle fè m la? Sa w vle fè menm? Sa w fout vle fè? E ou menm papa? E pou papa vòlò ye tou? Pè Marcel vòlò, e pa de vòlè nou ye? Men se pa Joana ki vòlè a non. Men menm se vre m se yon vòlò, men Marcel vòlò anvan m. Marcel vòlò anvan m wi. Marcel te vòlò 3 jou avan chat. E vini ba Juliana sa w pale m nan. Juliana se yon sèl kilòt li genyen wi.